Depi w pa pè depanse, ebyen, se konsa tou, w ap trete rapid tou. Depi w pa pè depanse, ou konn sa sante w vle di. Ebyen, m gen yon kliyan ki te pran yon package nan men m, m kwè l te genyen yon kis. Kis la te anpeche l ansent, li te konn menm swiv doktè. Epi, m di l, pran package sa, li pa fè tèti, li pran package li, li te gen yon bèl package nan men l. Men m pa janm tande l, se talè a l al rele m, li ban m yon sèl sezisman. Guess what? Kis la vole gagè, kis la al fè wout li, ebyen, kliyan li ansent. Kliyan ansent avèk package li an. E l di w gen nan sipleman yo, li pa t menm ko, li jis touche yo konsa. Men se emoyim nan l bwè la raj, li bwè emoyim nan, emoyim nan fonn kis li an, ebyen, li tonbe ansent. E m di l lòt sipleman yo pa pran, depi w ansent pa pran, kanpe yo. Li di m ebyen oke. Anpil nan nou e pa trete nou pa ta ka trete. Se paske nou yon ti jan prale kò nou dèyè, e petèt sante nou pa mean anyen pou nou. Se konsa mwen wè l. Men quand il s'agit se medikaman doktè, o wi, kouri al nan Walgreens an la, wi, n ap fè yon bèl package, doktè a ba nou lis sa la, fò nou achte paske nou tèlman kwè nan doktè yo. M pa di pou nou pa pran medikaman doktè, men sipleman natirèl ap toujou rete nimewo 1. Full videyo sa li nan YouTube, si w bezwen tande tout videyo a kapab ale nan YouTube pou tande full videyo a. Ebyen, sante nou avan tou, mwen menm sante m avan tou. Dam nan, li tonbe ansent, men mèvèy, men tout mèvèy ke pwodui Atomy yo ap fè nan mond la apre Bondye nan syèl la. Apre Bondye nan syèl la, depi w malad, ou pran pwodui yo kòmsadwa. Lè mwen di w pran yon package, ou pran sipleman ki vin avè l, ou pa fouti pa jwenn rezilta ke w ap bezwen an. Lè m di nou pran package lan, pran package nou. So, m ap kite nou la, non pa mwen se Miss Rena. Ou ka jwenn sipleman sa yo an liy nan shoplarenadelsol.com. Si w ap achte sèlman, ou kapab rele, so m ka fè package la avè w nan telefòn. So, m ap kite ou la. Si ou ta bezwen achte sèlman, ou kapab rele pou w plase order ou. Ou di mwen sa ale an liy nan shoplarenadelsol.com. 754 255 99 86. Bye bye, take care. Bonjou, lè w resevwa 7 krèm ou yo, please, lè m voye e cleanser avèk toner an ba ou, pa jete yo, ok, pa jete yo avèk mask lan. Sa se savon m itilize, li bon anpil si w gen bouton kapab itilize l. Lè w fin lave vizaj ou, ou pran youn nan toner sa. Ou aplike toner a de 2 a 5 minit, ou byen mase l, ou asire l rantre nan tout e pò yo byen ouvri. Pa bliye toner sa mwen voye ba ou avèk cleanser a, li bon pou ou menm ki gen po ki kòmanse plise, menm si l poko ou nan 40 konbyen ou prale, ou prèske pran 50, ebyen l ap fè prevansyon pou tout bagay sa yo nèt, fè vizaj ou bèl, firm, lis, soup, po yo ouvri, ou pa fouti gen bouton. Anpil nan nou, nou kouri sou krèm twòp, se sa k pase nou, nou vin genyen pwoblèm. Annik pase krèm, krèm, vizaj la bezwen bagay sa yo. Paske depi w kòmanse ap pran 40 konbyen w ap prale prèske nan 50, elastisite sa li kòmanse vin diminye, ki fè vizaj la detire bèl lè w te jèn tifi. Se pa menm bagay, so se sa k fè ou bezwen bagay sa yo pandan w ap rantre nan laj, epi si w fè egzèsis menm, kò a rete dyanm, anpil moun wè k rete dyanm se sa ke yo fè. Ok so map kite pam nan 15 a 30 minit nan vizaj mwen. Se maten ou le swa w ka aplike toner lan sèlman avèk cleanser lan. Please pa metel wal nan solèy. Ok so si w bezwenn wap jwenn li nan shop larenadelsol.com ou di mwen si wap achte ou ka relem sèlman. Bye bye.